Hey guys! Good morning, bonjou, bonswa, salut. Kèlkeswa kote n ap tande m la, paske m konnen nou tout kote, moun mwen yo tout kote. Kòman nou ye? M espere ke tout moun byen, m espere ke tout moun anfòm, fanmi nou byen, tout bagay trè byen. Moun Brezil mwen yo, Chili mwen yo, tout kote, Ayiti, bò isi an, tout kote, m espere ke tout moun trè byen. E m espere ke nou pwoteje, nou pwoteje tèt nou avèk maladi sa k deyò a, menm si m tande tout moun ap di gen vaksen oubyen li kòmanse ale, don't trust them, pa kwè yo. Toujou pwoteje tèt ou, toujou rete a distans lè w soti, toujou mete mas nan figi w lè w soti pou pwoteje tèt ou. Pa bliye Bondye di w fè premye pa a, li menm l ap fè rès lan. M espere ke tout moun byen. Nou pa konn jan m te anvi wè nou, jan m te anvi tande nou, jan m te anvi pale ansanm avèk nou. Nou konn non an deja, l konn sa li ye deja. Non an se Fanfab, Fabiola Fab sou tout rezo sosyo. Facebook, depi w bezwen m w ap jwenn mwen sou non sa. Instagram, menm non an. TikTok, menm non an. Ou ka annik pase, ou follow, ou fè tout sa w vle. Pase m se pou ou, m espere ke w se pou mwen tou, pa vre? Antouka, m fè yon ti pase la briefly jodi an la pou m di nou ke m pa bliye nou. Pa gen anyen k ka fè m bliye nou. Menm si nou wè m poko poste anyen sou chanèl YouTube lan, se paske m te gen kèk bagay m ap regle, m pa t kapab, m pa t gen tan pou m te fè tout aktivite yo. But m konnen nou renmen m anpil e m renmen nou anpil, pwofesè nou an pa bliye nou. Ok, so m pral reouvè tout aktivite sou YouTube la. M bezwen konn èske nou still ap sipòte m, mwen bezwen konn èske nou still la avèk mwen, nou still toujou renmen mwen jan m renmen nou an. Mwen menm pou m konn sa pou m fè. M ap retounen avèk konsèy pou relasyon yo. M ap retounen ak klas yo. So m espere ke nou prepare pou sa. E m gen lòt ti seri tou m pral mete deyò. Ok. M ap vini ak tout bagay. E lè m ap parèt la, m ap parèt an granmoun e m konnen n ap renmen sa. Ok. So, m renmen nou anpil. Kontinye pwoteje tèt nou epi prepare nou paske m pral lage bagay pou nou sou chanèl YouTube la. Nou konnen m renmen nou, pa vre? Jan nou wè m nan yon ti chokola m ap pran la paske m dòmi tired yè swa e m leve bonè. Antouka, e jan m di nou an, so prepare nou, gen bagay ki pral tonbe sou chanèl YouTube lan. Instagram tou, si w vle pase vizite m, Fanfab Fabela Fab, YouTube, Fanfab Fabela Fab, e pa bliye store an, ki se fabiola.com/store, e la w ap jwenn kèk, w ap jwenn anpil ti bagay ou bezwen, kèlkeswa sa w bezwen. Mwen menm, m ap òdè, m ap ship yo voye ba ou kèlkeswa, m ap fè delivery an voye ba ou kèlkeswa kote w ye. So, pa bliye m renmen nou anpil, rete branche paske chanèl la pral gen bagay sou li. Ok? Ciao!